Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Maggie Fanm Vanyan. Mèsi ak ou menm ki toujou rete fidèl ak chanèl sa. Jodi an nou pote yon lòt videyo ki trè enteresan. Oh mezanmi! Gad jan sè Maggie pa bon, bon l konnen bouch m la ret atè l ap rele banm tripotay. Non, fò m rele frè Jan, banm rele frè Jan. Oh! Fò m rele frè Jan mezanmi. Non, oh, frè Jan pa pran telefòn nan. Fò m ba l zen an. Alo, alo, frè Jan, kòman w ye? Mwen pa tande w, kòman w ye? Mezanmi pitit, m gon zen pou ou. Oh, oh. Sè Maggie, sè, pa di m sa non, pa lage m nan zen non. Sè Maggie fèk sot, tande, sè Maggie fèk sot rele m la pitit, m tande li sot kontre avè w nan Publix, ap jwe loto. M tande li di m konsa, oh, oh, tande non, kite m fin pale pitit. Kounye a la li di m konsa, oh, soulye nan pye w tankou se soulye temwen Jewova, men eta w, ou mèg, ou tankou moun ki pa manje, m tande w pi mal ke chen Ayiti wi pitit. Ah, ou pa wè jan sè Maggie, oh, m sezi, m tèlman sezi m di fò m rele w pou m ba w zen an. M pa kwaze a sè Maggie non mwen menm ditou non. Mezanmi, sè Maggie sanwont papa, oh! Mwen menm, ou pa bezwen pè m p ap mele w men. Pa mele m, pa mele m pitit. E pa de ti vòlè li pa ban mwen non. M ap jwenn a sè Maggie, ou pa bezwen pè. Li di konsa, oh men zo figi w, zo kou w sòti tankou sa m pa konnen. Oh oh! Pitit, m pa konn sa w ap fè. M tèlman sezi, m di fò m rele w pou m ba w nouvèl la. Men frè Jan, ou pa ka rele l di sa, li konnen lang mwen long, l a konnen m di sa, ou pa ka fè sa non, ou pa bezwen rele l. Anben ok cheri, ou mèt fè m konfyans, pa gen pwoblèm. M p ap di l anyen men sof ke m ap ekate m sou sè Maggie. Epi ok frè Jan, m fè w konfyans wi. Si w a rele w al di l sa, l a konnen se mwen k di w, paske l konnen bouch mwen pa ret atè. Ou konprann sa m di w lan? Ou pa bezwen di l. Ok, m fè w konfyans. Bòn nwi, Bondye beni w, ok? Ou menm tou. Ke Bondye beni w. Mèsi, m ale. Oh, kiyès k ap rele m la? Oh, frè Jan k ap rele m lè sa a? Sa pou frè Jan fè m? Ah, ban m pran frè Jan. Alo? Bonswa frè Jan, kòman w ye? M pa pi mal non, ou konnen. Wi, ki mèk ou rele m a lè sa a? Enhen. Kisa? Sè Janèt rele w, li di w m t ap pale w mal? E pa vre frè Jan, pa fè m manti sou sè Janèt. Yo di m sè Janèt lang long. M panse se manti mwen e pa vre. Sè Janèt di w ke m t ap pale w mal, kisa l di w m t ap di sou ou? Li di, Oh Bondye papa m nan Senyè. Sè Janèt di mwen di l ke ou te wè w legliz lan? M te wè w nan Publix al jwe bòlèt? Sè Janèt ki di w bagay sa a? Mezanmi frè Jan e pa vre non frè Jan e pa vre non. Bondye temwen m frè Jan m pa janm di sè Janèt bagay konsa. Kijan l fè konnen frè Jan? Men frè Jan se pa sèl mwen ki te wè w ki sot nan Publix lan, yon lòt sè gen dwa wè w sot anndan Publix lan kounye a li wè w li di men pa mwen menm menm ki pou di w konnen m pa tripotay frè Jan. Ou konnen m pa tripotay, m pa t ap janm di frè Janèt bagay konsa. Se frè Jan, se sè Janèt w ap fè m depale. Se sè Janèt k al fè manti. Men ou pa sonje yo di sè Janèt se lang long li ye, li pa janm p ap fè tripotay. Se kounye a m wè sè Janèt se tripotay. Kote m te di, m pa janm wè sè Janèt non. Kote m te di sè Janèt bagay konsa? E pa vre non, sè, mezanmi e pa vre non frè Jan. Oh li di w pou ka pou kò di m sa. M pa di w. Mezanmi pa vre non frè Jan pa vre non. Mezanmi m pa janm tande sè Janèt, sè Janèt di w. Oh li di w konsa ke mwen di m te wè soulye nan pye w fini tankou menm jan ak temwen nan pye temwen Jewova. Ou panse sè Magi t ap di w bagay konsa? Ou konnen se yon sè fran m ye. M kwè nan Bondye. Hein ou konnen m renmen Bondye m se yon moun ki fran ou panse m te pral di bagay konsa? Frè Jan m pral fè sè Janèt esplikasyon wi. Pa fè l esplikasyon. Non epi sè Janèt kite tripotay. Mwen menm se moun legliz mwen ye, m pa nan tripotay. Fò m al, fò m al rele sè Janèt m al fè sè Janèt esplikasyon. Pa di l anyen? Enben oke. Enben oke, poutèt ou menm m pa di l, men sè Janèt se yon tripotay li ye wi. M pa janm rele l non, si w vle kwè m, kwè m. M pa janm rele sè Janèt m di sè Janèt anyen de ou menm. Bon m te wè w byen fre, byen bèl, li di w m te di w soulye w tankou soulye ki fini nan pye temwen Jewova. E pa vre non, frè Jan. Mezanmi gad jan frè, gade jan sè Janèt tripotay. Humm, tèt chaje. Enben ok frè Jan, pase bòn nwi ke Bondye beni w. Ok frè Jan, ok. Ou menm tou, lapè Bondye avè w. Ok. Mezanmi, eeyy, m pran. M di sè Janèt pou ka la di frè Jan bagay lan, sè Janèt, ke lè m fin di sè Janèt bagay lan, aprè yon minit la rele frè Jan, li di frè Jan la fè tripotay. Mezanmi frè Jan ap kwè m wi, paske se sèl mwen ki te wè frè Jan anndan legliz, anndan Publix lan ki te toujou jwe bòlèt. Frè Jan ap kwè m wi, Jezi, bon frè Jan tripotay. M pral pou li. Menm lè frè Jan di m pa rele l, m pa di m pral pou li. M pral pou frè Jan. Oh, kisa fè vwat mwen la? Mwen rete trè sa. Lè sa moun ap vin frape lakay mwen. Moun entèwonp mwen wi nan priyè mwen. Depi wè sa kèk satan. Oh, sè Janèt. Bondye beni w, Bondye ban m antre, ban m antre. Oh, lapè Bondye avè w, sè Janèt. Sa w vin fè lakay mwen lè sa, sè Janèt? Gen dimanch epi m pa bon. Mwen toujou vin tcheke sou ou. Yeah, kounye a se paske m di konsa lè nou pa legliz lan nou pa tande nou a kounye a w vin fè yon pretèks. Mezanmi sè Janèt, oh Jezi. Vini fè m fè yon ti priyè avè w. Ban m antre. Kòman w ye? Kòman timoun yo ye? M pa pi mal non sè Janèt. Sa k pase? Yo pa wè w vin legliz? Ah, m pa ka konprann ou. Pou kilè chite? Pa di m ou chite. M pa chite sè lekti m ap fè la epi m ap bagay la wi sè Janèt. Se avè m fon rèv. Ban m chita, ban m chita. Mezanmi avan m fè yon rèv pitit m ap goumen a satan e pa de demon non. Sè Janèt ou bezwen lapriyè sè Janèt ou bezwen lapriyè nou tout oh oh sè Janèt ou bezwen lapriyè wi banm nouvèl non sè Janèt kòman fanmi an ye tout moun la pitit ou pat wè frè Jan frè Jan ah frè Jan menm ap regle bagay bòlèt li ou konnen. Tèt chaje. Mezanmi se deyò epi anndan. Sè Janèt pou Epi e li menm ki pou chouchè, m pa ka konprann. E li menm ki pou sou plas, li menm ki pou pran mikwo tout bagay, m pa ka konprann. Mezanmi. Oh, sè Janèt ou konnen w vin la m te byen bezwen w. Wi banm zen, banm ou genlè gen zen ou poko gen zen. Ou poko gen zen ou menm, ou menm. Sa vle di sè Janèt ou vini pou vin pran zen. Oh, ebyen, ou konnen. Banm zen, depi gen zen lage nan kòlèt mwen. Bon sè Janèt, eeyy mezanmi, sè Janèt, èske se yon mal yo fè w? Kòm, e, oh wap derespekte m kounya m pa ka konprann. Oh kòman? Ah, epi si w pat poze m lakay ou te di m pa vini. Non sè Janèt, sè Janèt, sè Janèt, m ta pral rele w paske ou wè frè Jan, li pa janm sere kras. Kòman? M pa konprann. Paske se yon levanjil fran li ye, depi w rele l ou ba l tripotay, l ap rele w kalman l di w. Sa vle di. Bon, sè Janèt, lè m t ap ba w zen Jan, sa m te di w, m pa t di w pou kò w di frè Jan sa. Paske depi w di frè Jan, frè Jan ap vin di sa legliz lan. Sa vle di frè Jan rele w? Sè Janèt, men m di w yon bagay, pou 1, paske jan frè Jan di m bagay lan, gen lè m fin di bagay lan, aprè kèk minit ou rele frè Jan, ou bay frè Jan zen an. Ou si w pa t rakonte yon lòt moun sa? Sè Janèt egare m ye? Ou genlè rakonte, paske w gen plizyè zanmi, ou genlè rakonte yon lòt moun sa, epi lòt moun nan rele frè Jan. Sè Janèt. Paske ou ka pale avèk frè Jan, ou pa ka site non. Kounya ou rele sè Lolita tou wi. Ou rele sè Lolita, ou di sè Lolita sa? M pa gen nimewo moun konsa non. Kounya sè Janèt, ki w fè gen lang long konsa? Kòman? W ap priye Bondye, pa vre? W ap priye Bondye. Non, non, w ap ret la, w ap ret la, sè Janèt. Sè Janèt, non, w ap ret la. Sè Janèt, w ap priye Bondye, e pa vre? W ap priye Bondye. Pou w gen lang long konsa, sè Janèt, pou w rele frè Jan, pou w di frè Jan konsa, m te, m te, kite m pale, kite m pale, kite m pale, kite m pale, kite m pale. Ou di frè Jan konsa ke mwen sot, mwen bare l k ap fout bòlèt anndan Publix lan. Ou menm di frè Jan konsa ke m te wè soulye l fini. Menm jan ak soulye ki nan pye Temwen Jewova. Sè Janèt yo gen rezon, yo di konsa ou gen lang long. Ou rakonte sa lòt moun nan rele. Sè Janèt, sè Janèt ou bezwen priyè tande. Pa rele frè Jan non. Son satan k ap manifeste nan ou, ou bezwen priyè. Sè Janèt, fèmen je w ban m priye pou ou. Oh, oh, ou bezwen priyè tou? Ki ou fè te rele m? Ou bezwen priyè tou? Oh, sa vle di sa avan m di sa alèz. Bagay se fèmen bouch ou epi pale avèk moun nan. Ou pa sipoze rele yon lòt moun ap rakonte lòt moun nan. Paske sa avan m t alèz sè Janèt. Sè Janèt ou gen lang long, yo gen rezon di w se pi tripotay legliz la sè Janèt. Ou pi mal paske ou pat dwe rele m. Ki yo te fè rele m? Ki yo te ap rele moun? E frè Jan ki bon levanjil. Mezanmi m regrèt m te di w bagay lan. Frè Jan rele m di m se sè Magi. Bon frè Jan, frè Jan pa kwè non. Frè Jan pa kwè, si frè Jan konnen m pa nan tripotay. Frè Jan di Magi, sè Magi m konn. Men sè Janèt, bouch ou sipoze rete an lang ou sipoze rete anndan bouch ou. Lè w bon yon tripotay, lè w bon yon zen, ou sipoze kenbe l nan bouch lè w di w pa di, fò pa di. Ou pa, menm kote m rele w m di w bagay frè Jan ou di sa. Sèvant, Sè Janèt, sè Janèt. M fin avè w wi, ou tripotay, ou bezwen priye. Ou bezwen priye sè Janèt. Lapè Bondye avè w oh! Lapè Bondye. Bye sè Janèt, pa vin lakay mwen ankò. Mezanmi! Gade jan sè Janèt tripotay. Epi nap diskite wi. Oh my God! Yo di kote gen kou pa gen chèn.